M pa t dakò jan eleksyon pase an 2010. M pa t dakò. Kòman w twouve m nan yon peyi, se yon enstitisyon entènasyonal ki vin di kiyès ki bon nan yon eleksyon? M pa dakò non. Li pa nòmal non. Moun sa yo, mwen menm, dè lò qu'on a créé la commission lòt jou la, CEP a te dwe demisyone. Yo te di y ap demisyone, yo te di demisyone. Paske se yon enstitisyon endepandan ke m ye. Kòman m ka gen yon komisyon sou tèt mwen? Mwen m te dakò pou gen yon rekou ekstèn o CEP. Kòman CEP a kapab li menm, ki òganizatè dè eleksyon, ki administratè dè eleksyon, ki jij elektoral, di kontansye elektoral? Nou fè yon konstitisyon paske nou te anti-Duvalier. M konprann nou te anti-Duvalier, te gen bagay nou twomatize. Men kounye a aprè, menm kounye a aprè tout tan sa a, fò nou fè evalyasyon bagay sa a. Èske nou ka rete nou fè yon blokaj, CEP a fin fè eleksyon, nou mande menm moun sa a retounen sou bagay sa yo. E nou fè yon rekou a lenteryè menm di CEP. BCED se menm CEP a, BCEN se menm CEP a. Le pwoblèm se ke pa gen yon rekou an revizyon. E CEP a se pèmè d'annuler une décision juridictionnelle du BCEN. Alors que depi BCEN fin deside, c'est fini. On aurait dû prévoir un recours devant le, à la limite devant le Grand Conseil, devant tout moun. Lè sa w t ap fè yon rekou an revizyon. Ou pa gen posiblite sa. E nou pral tonbe nan yon enpas la. Èske w konprann sitiyasyon la? Donk mentnan, nou, mwen menm se sa k fè m ap di w, m ap di w pèsonèlman. Je voulais avant les élections, paske mwen, je suis dans la doctrine, paske m pa rete a pèsòn lè m ap pale. Je voulais avant les élections réformer la, faire la constitution. Se sa m di, la réforme de la constitution m te vle dabò, avant les élections.